La guerre continue, but we don't have a clue. E se vrèman tris paske m pa konn kiyès ki ènmi nou. E m pa vrèman konn moun pou aprann nou, defann nou. Edike tèt ou, aprann fè pou tèt ou, aprann renmen tèt ou. Vi a va gen sans pou ou, then I'm gonna say you. Ah. E mwen, m vini. Oh, kòman w ye la? Kounya lide m frape sou ou la wi. Ah, kanmè. Pwoblèm. Sa k ap regle menm? M pa gen andedan, m pa gen dèyè. Manti. Wa m fini, m pa manje, m pa dòmi. Bagay la toumante m. Ah, men fò w pa fè l konsa wi, konpè. Enben. Pase, nou deja pèdi deja. Fò w pa fè l konsa. Bon, fò m di w, depi la m vin la, wi, avè w la pou n al fè yon wout, paske jan m pèdi grap fanm sa, m pa vle pèdi lòt la konsa. Oh, an palan de Babara. Wi, m vin chèche Babara. Ann ale non, pase nou pral lwen, m gen anpil mòn m pral monte wi. Mwen m pap ka soti non, konnen m pa ka fè wout sa yo. Konnen la moun Men kòmè, tande kòmè, nou fin pale akò epi tou m pa. Non, m ka ba w pitit la pou w ale, men m pap ka akonpanye w. Men poukisa w pa ka akonpanye m? La, konpè. Men poukisa? Ou konnen konpè m legliz, m pa ka nan jan de bagay sa yo. Kòmè, tande, tande, lè fin M pap kapab. Tande, tande. Ann ale lè w vini wa mande Bondye padon. Non konpè m pap kapab non. M pap ka fè aksyon sa. Ah mwen menm konpè kou m pran m pap kite l pase konsa non. Banm Baba. Non men fò m rele Baba. Babara! Banm Baba mwen menm m pap. Babara! Humm wa tranche a rèd. Men konpè map mande pou ou. Eh ki frap pa lepe peri pa pe se pe ki tiye pit la yon kout pe pou m bay ah. Ayayay gade eta gade eta pit la hein yon pitit ki tèlman vivan kap kouri nan tout lakou men gade etal kanpe non pitan ou pa ka kanpe ou pa kapab. Men yon sèl bagay pran prekosyon pou se pa nan tchou boum wal tonbe pi rèd a pitit la. Ah kòmè e pa priye wap priye priye non wa wè wa wè mezanmi. Men ok konpè m pa ka fè anyen. Badou pitan. Sa wèm fè a se sa. Gade vye zo pye fi sa fini nèt. Yon timoun ki tèlman vivan. Ann ale pitan. Epa pa ka kanpe, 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 kanpe. Kanpe, ann ale. Oy, ay! Kòmè. Konpè. Ou kite m ale pou kò m vre? Anben, ankouraje, m pa ka fè anyen non konpè. Antouka, e, antouka kòmè, n ale wi. Anben, oke konpè. Ankouraje. Wi. N ap fè wout la. N ap fè wout la wi. Badou. Ba. Pitan. Timoun ka fè timoun, sa son danje. Anfante san yo pa konn sa lavi ye. M ap mande pou ki dwa yo pa respekte. Se yo k avni peyi n kot sa p rive. Mezanmi peyi malad oh. Sa se siplikasyon m Bondye di yon mo. Anverite sa rèd oh. Twòp soufri twòp pwoblèm pou sè m frè m yo. Mezanmi peyi sa sou do. Zòt kontan paske pa konte plan yo. Zòt vwè chanjman se linyon. Sa gen pou chanje avèk ou san yo. Mezanmi peyi malad oh. Sa se siplikasyon m Bondye di yon mo. Anverite sa rèd oh. Twòp soufri twòp pwoblèm pou sè m frè m yo. Mezanmi peyi sa sou do. Zòt kontan paske pa konte plan yo. Batikou! Zòt vwè chanjman se linyon. Sa gen pou chanje avèk ou san yo. Sa gen pou chanje avèk ou san yo. Onè wi. Onè. Respè. Hey, kanpe la, kanpe la, kanpe. Ay. Hey, hey! Rantre pa fason, rantre pa do. Ah, ok. Li pa ka mache non. Pa do. Pitan m w ap pyete. Ya, pa do. Fè l rantre pa do. Madam, rantre pa do. Rantre pa do. Depi lemonn è monn, pèp sa ap soufri. Mal nouri, mal dòmi, n pa ka souri. Povrete, move lavi, fè n zonbi. Samba, Renonse patri n sa ke sa mani. Mezanmi, peyi n malad, oh. Ale nèt. Mwen sou papa konsa. An verite sa rèd, oh. Twòp soufri, twòp pwoblèm pou frè n sè n yo. Mezanmi peyi sa sou do. Moun yo antre? Moun yo nan kay la la. Ya, pa do yo ap antre la. Lespwa an viktwa. Lesklavaj a èt premye pèp nwa libere. Se nou k te fè sa chanje. E se pou sa menm yo pa vin vanse. Ba yo mesaj sa pou mwen. Avèk ou san yo, sa gen pou chanje. Mwen vire. Avèk ou san yo, sa gen pou chanje. Depi lemonn è monn, pèp sa ap soufri. Chéri, mwen di w sa. M pa pral dòmi lakay fanm. M pa pral dòmi lakay fanm. M pa konn, cheri, m pa konn ki nèg ou genyen. E si m al dòmi, ou mande m pou m vin dòmi avè w pou m pwoteje w. Ou mete nan tèt ou si m te gen mari se ou menm m t ap vin chèche kòm yon moun mwen byen ansanm avè l pou al dòmi lakay la ansanm avè l. Cheri, se fanm ou ye. M konn ki nèg ki renmen w, m konn ki nèg k ap siveye w, m konn ki ansyen nèg ou te pase. Al dòmi lakay ou pou pwoblèm ou genyen, mwen menm talè mwen menm pou yo vin koupe tèt mwen anndan lakay ou. Kounye a talè nèg vin panse se nèg ou m ye. Tande sa Maes ap di, ban m di w, wè m te gen m gen yon zanmi m, m te tcheke l, m te di pou l al dòmi ansanm avè m. Men akoz li gen madanm, li pa ka fè. E lakay la mwen pè antre, mwen pè dòmi. Pou kay ou pou, enben jis kilè w ap dòmi nan, pou kay ou pou ou pè kay la? Jis kilè w ap dòmi nan kay sa? Ou konnen w pa gen madanm. Cheri, m pa gen pwoblèm avè w. Depi ou vle dòmi lakay la, m pa gen pwoblèm m pral dòmi lakay la avè w. Men mwen menm m pa pral lakay ou, m di w sa ankò. M pa pral dòmi lakay fanm li a. M pa pral dòmi lakay fanm. Ou pran m pou enbesil? Menm bouki fè filo, menm bouki pa sòt ankò non. Si w te konn nan ki pwoblèm mwen ye, ou t ap fè sa pou mwen. Lia, ou pa, Lia, ou, Li, Lia, ou pale avè m deja, m tande w. Ou di m ou pa vle al dòmi lakay la, ou pè, m pa gen pwoblèm. Si w vle m di w, m pa gen pwoblèm, m ap dòmi lakay la ansanm avèk ou, ou mèt vin, si w vle m ka, m ka, ou mèt fè semèn nan lakay la ap dòmi. Men mwen menm m pa pral lakay pa w. A pou kondisyon. Paske mwen menm se nan pwoblèm mwen ye ki fè m pa vle dòmi lakay mwen. Se kòm zanmitay ou m pral dòmi avè w lakay ou an. Paske men pè m pè al dòmi lakay mwen pou kòm ki fè w m ap chache moun pou al dòmi ansanm avè m. Men poukisa w pa al dòmi lakay la avè m pito? Kòm zanmitay, m pa fin konprann. Kòm zanmitay kòman? Kòman w sèvis w ap pran mwen paske w konn se gason w ye. E men m pa di w vin dòmi lakay mwen pou w te fanm mwen tou non. M pa mande w pou w te fanm men mwen se yon sèl kabann nan m gen tou wi. M pa gen pwoblèm, m ka dòmi atè a oubyen. Pou w dòmi atè? Wi. Cheri m pa gen pwoblèm. Ou vle vini sa w ap fè? W ap vini oubyen non? Pa gen pwoblèm. Mezanmi peyi m malad o. Sa se siplikasyon Bondye di yon Fè, fè twò pawòl. Wi mèt la. Pwa grate. Wi mèt la. Vòltije baryè. Wi mèt la. Simen kontra. Wi mèt la. Fèy bazilik. Wi papa. Fèy amwaz. Wi papa. Ou pral bezwen poud. Vòltije baryè. Ba do pitit mwen. Wi mèt la. Voup vap. Wi mèt la. Se mwen pou wè. Wi mèt la. Poud nanm. Wi mèt la. Kenbe kò pitit. Tè simityè. Wi mèt la. 7 priz tè nan 7 kafou. Wi mèt la. 7 priz tè nan 3 komin diferan. Tout poud yo ba w la, tout fèy yo m di w la, epi nou pral fè yon premye bena nan badji a, nan yon chodyè. E 2 bèy sa yo te ban m, m atann nou. Kalite pèl li fè a, m pa gen fè w lontan. M ap voye w ale wa zenpè. M la pou m la pou m la. Èske sa ap dire pi lontan? Li tan pou nou pran desizyon. Pa ka kite l peri, sinon kot timoun yo va grandi. O wi, sa fè m sonje lontan. Bon, sa gen yon nonm, 7 nonm sou li. Li menm. M ap bay 7 bena, l ap pran 6 la. Wi. Dènye ap nan kafou a. Wi. Apre 7 peyi sa, mwen kriminèl, mwen kriminèl. Si yo pa trete, y ap konvèti. Pa gen bon ka trete ankò. Wi, mèt la. Ou mèt ale, gade, gason. Pran bena. Nan kafou a, lè prale. Wi, papa. Vle sa chanje. Fòk sa chanje. Vle sa chanje. Fòk sa chanje. Nou vle sa chanje pou tout je louvri, pou tout chèn mare. Oh, gade yon zen mesye. Sa w gen? M wè w rele m nan telefòn prèske ou prèske mouri. Sa w gen? Sa ka pase? Menm bagay m t ap di w la. Gade yon koze mesye. Ki bagay sa ankò? M pa ka sipòte lakay la. Ou konn poukisa m vin la? Ban m di w. Ou kay dòmi lakay la avè m silvouplè? Hein? Sa w di la? Èske ou kay dòmi avè m lakay la? M pè. Sa m fè lakay ou li a? Menm bagay yo m t ap esplike w la. M pa ka dòmi, m pa ka fè anyen lakay la. M konn se zanmi m ou ye, poukisa w pa al dòmi ansanm avè m? Lea, m konnen m te mennen w lakay yon bòkò pou te jere tout pwoblèm sa yo. M te kay bòkò a se vre. Bòkò a di m li pa ka fè anyen pou mwen. Hein? Oh, m ka. L ap pale m yon pakèt koze m pa fin konprann sa l ap di m yo. Kòman li pa ka. Oh, m gen so sou mwen. Sa w ap di m kon, ou wè bòkò sa m mennen w lakay li a? Se pa pa tout moun ki nan katye a ye wi. Moun soti nan peyi etranje vin lakay bòkò sa wi. Sa w ap di m la li pa ka fè anyen pou ou a? Ou konnen ou te di m ka nan bitasyon, m pa konnen. Li di li pa ka fè anyen pou mwen, li pa wè m gen so sou mwen. Lia. Ann ale ansanm avè m non paske. Kò la grav wi. Hey! Ou di bòkò a pa ka fè anyen pou ou wi la. M gen ti pwoblèm pa m tou. Men fantom sa domine m. Ou sonje m t ap di w sa? Se dam sa ki vin enpeche m fè tout bagay. Sa w vle di m la, ou vle di m ke ou wè zonbi a, zanmi w lan k ap vin dèyè w la? M p ap ba w manti. Paske ou konnen se bon zanmi m ou ye. M ap manje m wè l. M ap dòmi m wè l. M ap fè vèsèl m wè l. Tout sa m ap fè m wè l. M ap mache m wè l. Sa vle di ou konnen pou kò m lakay la m vin pè. Se sa k fè m vin chèche w la, m pè dòmi lakay la. Sa vle di ou ka konnen. Tande, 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 tande. Non, m kab dòmi pou kò m, m ka fè tout imajinasyon ou konprann, men si m gon moun ki dòmi ansanm avè m, m santi m ap enpe mye. Lia, mwen avè w nou zanmi lontan. M respekte sa e ou konnen m toujou la pou ou. Ou konnen sa deja. E kenpòt sakrifis lan, m prè, m prè pou m fè l pou ou. Men, bagay pou al dòmi lakay la li a, ou konnen m gen madanm. Tande, tande, tande. Ou konnen m gen madanm. Kijan w santi, kijan w santi pou m pral esplike madanm mwen oubyen m pral di madanm mwen m ap dòmi deyò? An ki sans, ak ki karaktè m pral esplike madanm mwen sa? Ban m di w sa trè fasil. Ou gen zanmi. Ou ka di madanm ou al nan fèt avè zanmi w yo, epi w dòmi ansanm avè m. An demen, ou prale, mwen menm an demen maten tou, m ap leve, m ap chache yon kote, yon lòt kote pou m dòmi. Lia, Ou konprann? Li vrèman fasil. Tande sa m ap di w la. Ok, bon zanmi m ou ye, poukisa ou pa fè sa pou mwen? Ou ta renmen m kouche lakay la, m mouri? Mwen sèl solisyon m ka fè pou ou, m ka mennen w lakay yon zanmi m al pase sware a. Pou aswè a, m ap mennen w lakay yon zanmi m. Men pou al dòmi lakay ou a, m p ap ka rann ou sèvis sa. Lakay zanmi w lan lwen, m si tèlman santi m kontan papa. Li pa twò lwen la. M ap pral avè w pi devan la, n ap rive, m ap mennen w lakay zanmi w lan. Ok, mèsi. Ok. Ann met men pou n vanse douvan. M santi m vrèman mal pou ou. Nou deja pèdi twòp tan. Tout moun nèt dwe kontribye. Mès an nèg vanyan ann fè tèt kole. Abitan kontinye plante. Pa bon atè. Pa bon anlè. Si m pran w, si m touye w, enben, dyab pa ka manje w. E pa vre? Si dyab pa ka manje w, hein? M ap bon. Menm zoy m p ap kite. Menm zoy. Menm zoy m p ap. Men kilè n ap sispann rayi moun pou sa y posede? Ò nou pa konn konbyen tan moun nan genyen depi l ap redi pou l posede yon bagay. Epi woulili ou pa vle travay, ou pa vle fè anyen, se chita la epi rayi moun pou sa l posede. Enben m pral wè. E pa bòkò a di m m pa ka, dyab pa ka manje w. Bon jodi a ni mwen m pral kwè, m pral wè mwen menm avèk manchèt mwen an. M pral wè ak manchèt an nan, ou konprann, si m pa pran. M pral wè si m pa pran. Ase souvan n pa menm dòmi, nan chèche konbine sa n wè, sa n tande ak sa n viv chak jou pou n. Talè, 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 sa n ap fè konsa guys, hein? Nou fin gade videyo a epi nou pa abòne a chanèl la, abòne, abòne mezanmi. Nou renmen nou e pou nou n ap travay. I love you. Regino, di yo pa bezwen fache tande. S on mesaj n ap fè pase, mesaj e sèl nou ye, pa sik non. Anplis se pa on make up story, a true story that. Te konn tann on ti mizik lontan k te di, verite pa ka kache.